Si w gentan jwenn sekrè pou fè lajan sou entènèt, pa pèdi tan w gade videyo sa. Men si w se yon moun ki bouke chèche estrateji sa, e petèt w asiste pifò videyo ki pale sou dosye lajan sou entènèt sa, men w poko janm ka jwenn rezilta w chèche a, enben rale ti chèz ba w e prete atansyon ak videyo sa. Non pa m se Michelo Prévost, entrepreneur et spécialiste en marketing digital au Brésil. Men istwa m pa kòmanse la nan Brezil. Premye jou m rive nan Brezil, yo pran tout kòb ki te sou mwen. Literalman, m kòmanse lavi m nan Brezil san yon goud. Erezman, m te gen yon zanmi ki t ap resevwa m. M pase 6 mwa san travay. Sou setyèm mwa a, m resi jwenn yon ti debouche. M jwenn yon stil travay ke m pa t abitye. M ap sipòte fredi e san konte lang pòtigè a pou m te fòse konprann. Men, m pa t janm dekouraje. M te toujou ap poze tèt mwen kesyon, Èske pa gen yon lòt fason pou m fè kòb de manyè onèt, san tout konplikasyon sa yo? Se la a, m kòmanse chèche sou entènèt, m asiste plizyè videyo ki swadizan montre w kòman pou fè lajan sou entènèt. Mwen eseye, genyen nan sa m eseye yo ki ban m kèk santim. Men dèfwa m gen enpresyon ke m boule plis entènèt nan fè plan ke lajan m fè a. E lè m eseye retire ti sa m fè a, yo mande m fò m gen 100 dola pou pi piti, oubyen yo voye m nan PayPal, e m pa t menm konn sa k rele PayPal la. Se kòmsi m santi ke videyo sa yo gen kèk bagay yo kache w, gen kèk estrateji yo pa revele w. E pwoblèm sa ta pral fini pou mwen jiskaske m tonbe sou yon kou marketing digital an pòtigè. Piske m pa t gen ase kòb, mwen peye l an 12 fwa sou katon kredi m. E lè m kòmanse etidye, m ap asiste videyo klas yo, se lè sa m konfime vrèman ke gen anpil detay ki enpòtan ke yo pa t revele nou. Se kòmsi yon moun k ap aprann fè manje, men yo pa janm di l fò l met sèl. Li mèt met tout engredyan, men manje l la pa janm gou. Se menm bagay la avèk dosye fè lajan sou entènèt sa. E m gen yon bòn nouvèl pou ou. M jwenn engredyan k te manke a. M jwenn sekrè pou fè biznis sou entènèt la. Zye m ouvri kounya. E se tout devwa m pou m ede w ouvri zye w tou. Dayè, si jiskaprezan w ap asiste videyo sa, sa se yon siy ke w vle aprann e w deside pou chanje sitiyasyon ekonomik ou. Gade m. Prete anpil atansyon ak sa m pral di w lan. Gen anpil jèn, sitou ann Ayiti, ki gen anpil kapasite. Si yo te jwenn yon moun ki t ap ede yo e ansenye yo fè lajan sou entènèt de manyè onèt, m garanti w, yo pa t ap janm tonbe nan kèk zak malonèt. Sa pa vle di mwen jistifye ou apiye erè jèn konpetan sa yo. Men anpil fwa, sitiyasyon mennen aksyon. Bon, sa ki enpòtan pou kounye a la, se ke m pran yon desizyon pou m ede kominote ayisyèn nan. M pa jis espesyalis an marketing digital pou m kontante m ak rezilta m yo. Men se pou m ede w tou. Si m jwenn yon chemen, m ka montre w li tou. Si m jwenn yon sekrè, m ka pataje l ansanm avè w. Mizè m pase, ou p ap pase yo. Lajan m depanse nan kou ak anpil lòt fòmasyon ankò pou m ka vin yon ekspè, ou p ap depanse yo. Se pou rezon sa, mwen prepare yon seri de videyo ki pral montre w kòman pou fè lajan tout bon sou entènèt, avèk yon langaj byen fasil pou tout nivo, ou te mèt pa t konn anyen nan enfòmatik. Kou sa ap divize an 3 nivo, nivo debitan, entèmedyè e avanse. Depi nan nivo debitan an, si w aplike tout sa m ansenye w yo, m ba w defi pou pa fè pou pi piti ant 200 a 300 dola ameriken avan yon mwa. Ay, Michelo, l ta twò fasil. Wi, li posib. Gen anpil pwofesè ki komèt erè sa. Yo fin vann ou yon kou pou montre w fè lajan, petèt yo pa konn ki sakrifis ou fè pou achte kou an. Gen moun se prete yo prete. E lè elèv la kòmanse etidye, li poko menm fè yon goud e pwofesè a mande l pou l achte kèk lòt bagay pou biznis la mache. Men non! Li pa bon konsa. Se vre w ap bezwen envesti nan biznis ou avèk letan pou biznis lan ka grandi. Men, si gen mwayen pou fè kòb depi nan kòmansman, montre l fason sa. Aprè, l ap gen kòb pou l reenvesti nan biznis lan. E m garanti w ke nan kou sa, Sekrè pou fè biznis sou entènèt, erè sa p ap pase. Chak modil nan kou sa byen pwograme pou ba w konesans nesesè pou kòmanse fè lajan tout bon sou entènèt. Bon, ki moun ki kalifye e ki pa kalifye pou kou sa? Si w gen biznis deja e w vle konprann plis sou mond dijital la, kreye website, konn kòman email marketing fonksyone, kou sa se pou ou. Paske nan nivo entèmedyè la, m ap aprann ou fè website, etc. Si w poko gen biznis, oubyen w prèske pa konprann anyen de tout sa m ap di yo, men ou gen volonte pou aprann e envesti nan konesans ou, kou sa se pou ou tou. Paske nan premye nivo an, m ap montre w kòman pou w afilye ak kèk pwodui e m ap fè w afilye ak pwodui ki plis vann sou entènèt la. Èske m ka kòmanse ak telefòn? Wi. Depi w gen entènèt, ou ka kòmanse ak telefòn. Menm si m ap sijere w pou w achte yon òdinatè lè w kòmanse fè kòb. Bon, ki moun ki pa kalifye pou kou m nan? Si w pa kwè nan siksè e ou vle fè tout tan w ap travay di avèk moun, ou pa kwè ou ka fè lajan sou entènèt vre, pa al depanse lajan w nan kou sa. Ki estrateji m itilize pou gen rezilta nan kou sa? Kou sa gen 3 nivo. Pou pase de yon nivo a yon lòt, w ap pran yon egzamen. Pa gen bagay w ap sote leson. Gen yon metòd a swiv. M gen plizyè bonis ke m bay nan kou an tou. W ap aprann kreye chanèl YouTube e m ap menm montre w kòman pou fè kòb nan YouTube san chanèl sa pa menm monetize. W ap aprann fè anons nan Google. Ou wè ti videyo anons ki toujou ap pase nan YouTube yo? W ap konn fè yo tou. E avèk anpil lòt bagay ankò. E si m ta kalkile tout depans mwen fè pou m jwenn konesans ekstra sa yo, li t ap depase plis ke 1000 dola. Men m ap kite tout nan kou an pou ou gratis. Paske objektif mwen pou ou, se pou gen rezilta pi rapid posib. Konbyen kòb w ap peye pou kou sa? Sekrè pou fè biznis sou entènèt. Bon, si m ta di w m ap touche w 300 dola ameriken, li pa t ap chè, pa vre? Men m konn kòman bagay yo ye. Se pa tout moun ki gen mwayen sa. M ta bay kou an totalman gratis, paske objektif mwen se pou ede Ayisyen. Men, tout sa k enpòtan ou bay gratis, anpil fwa yo pa ba l valè. Klike kounya nan bouton enskri an, pa pèdi tan w. E sensèman, si malgre tout sa m esplike w yo, ou poko wè kou sa kòm pi gran e meyè envestisman ke w ka fè nan lavi w jodi a, enben ou poko prè pou plis siksè. Pwofite pwomosyon sa kounya. Ou achte l, w ap regrèt. Ou pa achte l, w ap regrèt. W ap poze tèt ou kesyon sa k fè sa. Lè w fin achte kou sa, w ap wè w te pran l twò ta. Si w pa achte l, w ap kontinye pèdi tan w chèche lajan sou entènèt. E sa te rive m tou. Lè m t ap aprann kou maketin dijital pa m nan, m te reyalize ke m te jwenn kou sa twò ta. E se depi lè sa, m sispann travay ak moun e m vin yon antreprenè espesyalis an maketin dijital e ki pral ede w reyalize siksè pa w. Ala bèl bagay lè w nan plaj avèk fanmi w, w ap pran ti plezi w, epi yon mesaj monte sou telefòn ou, epi se lajan k ap monte sou kont ou. M konnen sa se rèv ou. Enben, moman an rive. Bill Gates fè yon deklarasyon, li di, si w fèt pòv, se pa fòt ou. Men si w mouri pòv, se fòt ou. Desizyon an nan men w kounya. Klike nan bouton sa ki anba videyo an. La w ap jwenn yon paj kote w ap enskri e fè pati de elèv ki pral fè siksè yo. N ap tann ou.